ti towo menm menm menm. Ti towo se sèl mache, li pa p regle anyen la. Mezanmi, tè sa soti. Bon, vye frè sa m genyen an menm. Ti towo se sèl mache, li pa p regle anyen. Mwen menm m pa ka pale, fòk m tann li vini. M bese do mwen la. Mezanmi. Bon, kote pè sa? Bonswa, tonton. Oh, sa gen la ti towo? Anfòm ti towo? Ah, ou konnen kot papa m? Ah, papa w la nan mache. Tonton, m grangou depi maten m poko manje anyen non, tonton. M pa ka di w anyen non, paske jodi a 14 fevriye. Mezanmi, se fèt lanmou, se fèt lanmou. Yo pa di lanmou non. Kòman? E lamou yo di wi, tonton. Bon, epa w pa bale la ditou menm? Ou konnen m ta jwe ak timoun yo dèyè a. Se sèl mache a y jwe. Ou konnen, tonton. Ou konnen papa w poko vòlè m baton. Ah bon, m al bale anvan l vini pou l pa bat mwen wi. Enben fè sa non. Ok, tonton. Mezanmi. Ak ti towo mesye. La sal anpil wi tonton. Fò pran madanm wi. Se ou ki fi, se ou ki gason la. Fò pran madanm ki pou bale la pou ou. Kote, kote? Mezanmi. Ou poko konn kilè tonton papa m ap vini non. Mwen m pa konnen. M grangou anpil wi. Ou pase yon ti pen nan pòch ou la. M pa gen pitit mwen, papa w vini. Men mwen menm m poko pran yon bagay depi maten. Kite rès la non, kite rès la. Se Tchouya ki te toujou ban mwen pwoblèm. Li pran mwen, m gen baton sa, li byen choute mwen wi. Se bon mwen si m arive pou m al wè ti timoun yo. Tande m papa w yow. Bonswa papa. Kòman yo pita w ye? Ah, anfòm. Tande tande. Ah, se sa w di. Ki jan ou vini la? Bon, ki kote w te ye menm? Ki kote papa? M sot achte. M sot achte. Ki bò menm? Nan mòkèt la, nan mòkèt la m sot achte. Nan mòkèt? Yo jodi yo pa di mòkèt non ton papa. E makèt yo di wi. Ou pa menm pa ka sa ke granmoun nou menm. Ah monchè papa janm pa fè sa ankò, yo pa di mòkèt e makèt yo di. Se mwen ki papa, se mwen ki pou moutre w pale. Lè fini m ap pale ak granmoun nan, chache kote sida m rele w. Bon kòman w ye menm pè a? Kouman w ye nèg bon gade, gade, gade. Do a pa bon, do a pa bon. Granmoun koumanse rantre. Ou konnen. Mwen ni se paske ou konnen se granmoun visye m ye ki fè m ka se senti la ki toujou ban pwoblèm menm jwenn solisyon ake fi la. M gen baton sa. Ou pa wè medam yo deyò a? M pa wè yo, m pa vin pou vin yon pakèt se kado y ap jwe, chikola, chikola pou m ba yo wi. Jodi a fèt lanmou. Mwen se menm la m pa soti. Blòdè yo p ap ba yo lajan. Chita, chita, n ap wè yo ale, chita, chita. Tito! Bon, bon se pa sa ou pa pale si ou. E grangou m te grangou, papa m, tonton m te di konsa pou m fè yon poze. M te grangou depi maten m poko manje. M gou klòk san devan. Ay pran bagay ba mwen pran chita. Pran, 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 pran bòk ban m chita. Men ni papa. Toutou non ou pa janm pa grangou ou menm. M grangou papa. Kòbòt mwen la. Mesye, m ap pale ake nou. Gade! Gade vye frè an wè Bondye! Frè, kò pa bon, kò pa bon, frè, kò pa bon. Mòkèt sa la, m ap pale ake nou men m pa ka biye ti gwòg la mwen tou non. Tann! Ou pa janm pa vin, kote ou visye twòp ou menm. Bon pè sa sa pitit lan grangou pè. Men! Oh! Papa, mèsi papa, mèsi. Ah! Ale bagay se lè moun de timoun nan Jezi. Ou pa manje tonton. Men m achte pou ou tou. Ay, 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 bagay sa bon. Men gade pran si pantalon sa pa bon pou ou jodi a, met ou pa nan rad wouj. Oh! Ou tande ou, jodi a m o pantalon. Se timoun ou ye. Ok, mèsi papa. Wi, m pa t konnen si w te la, m pa pot anyen pou ou non. Sa ou konnen jodi a se 14, 14 se ou ye ye. Papa, yo di yo pa di 14 février, 14 fevriye, papa. Men mèsi pitan, mèsi, se poutèt sa m gen yon la si. Ou ye konsa pou pale. Mèsi pitan. W ap fè medam yo gen dan sou ou. Eskize pou kò m sot ba w la. Si m gen yon, si m gen yon bagay ki pa bon, m ale nan yon sosyete pou m pa di ankò. Pou mande. Papa, li gou papa, fig la gou. Fig la? Eh, ou wè l gou. Èske se nan dyòl mwen ye? W ap manje, w ap manje osi. Wè mwen ki pou manje osi. I gou tonton. I dou. Bon bagay la se nan vant ou l ap desann kounye a w mande. Li manke sèl. Li pa gen sèl. Mete sèl ladan. Sa se poud maste. Ou mete anba bwa. Sonje lè manman w te la. Lè manman w te la. Sonje lè kout pwen ti fout ti fout dlo pitan wè. Sonje madanm nan. Fè m sonje bèlsè mwen wi. Mete tonton mache pou pitan wè. Papa, poukisa sa bon, papa? Se ou menm ki ta wè pa gen menm nan bouch ou se. Bagay sa, m konn yo konn souse nou, papa. Yo men nou mèt souse pitan wè souse. Se nou pi wili. Anba zen sen nou pou pase l pitit mwen, anba zen sen nou. E vre pa, e vre tonton, m ap sere la pou pita. Pou pa santi l. Wi, m konprann, m konprann. Ou pa sonje manman w lè manman w te la. Sonje manman m lè l ap ban m ti diri yo. Ti may moulen yo. Se sa va, se mete la pou li, se sa sa va. Sonje manman m anpil wi. Sa li kòm m konnen m mouri, se mwen k ap fè yon ti kache wè. Men, m ap pase pou ou. Mete la pou mwen, mete la. E ou k ap fè, ou pa pran kou. Bon, pran ti kas non papa, m gon vant fè mal. Se timoun ou ye, m Ou pa ka mwen anba sa tande. M vant fè mal wi papa. Sa yo la pou n ale. Pou m al met sa yo anndan lè m fini m ap vini papa. Kwè ti kote timoun maledve sa. W achte bagay la pou timoun nan di w sa pi pa gen. Monchè frè pa m se konsa yo ye. Pa dekouraje. Tonton ti tonton vini non. A men mwen wi tonton. Bon, èske w pa wè medam yo menm? Monchè, ban m di w yon bagay byen. Jodi a wè la, m wè yo chen mwen menm pa vle pote konye bore. Sa ke se yon jou depans li ye. Ou konnen jou sa yo sa pou m te fè a m fè l. Alò m pa konnen wi si ou gen yonn w ap al chache mwen m p ap depanse jodi a 14. E sa yo mwen gen la ya tete a yo tete a yo tonbe sa yo pa ka fè sa yo pa ka fè. Papa, m bezwen fanm. M bezwen fanm. Fè pale nou la Tito. M bezwen fanm. M bezwen fanm papa. M bezwen fanm. Pase yon baton. M bezwen fanm papa.